M pa janm kite moun chanje kouch pitit mwen. M pa janm kite moun fè bibwon pitit mwen. Bonswa tout fanatik EKA. Jodi a mwen kontan genyen nou sou platfòm nan. Nou pral pale jodi a sou kontribisyon papa nan lavi timoun yo. Papa aktif se defini tankou mwayen oubyen patisipasyon yon papa fè nan lavi fanmi l, nan tout entegralite l, kit nan fanmi an, nan travay yo fè nan kay yo, kit se nan edikasyon timoun yo. Responsablite yon papa kòmanse depi lè papa a konnen madanm nan ansent. Paske apati 0 oubyen premye mwa gwosès la, jiskaske fanm nan akouche, gen yon pakèt chanjman ki pote e gen yon pakèt adaptasyon ki pou fèt. Nan kad sa a, yo mande papa yo pou yo kapab kolabore e kontribiye aktivman pandan peryòd gwosès la. Pa egzanp, gen fanm ki pote gwosès yo mal, kote fi a ap vomi, kote fi a pa ka al travay, gen fi menm ki gen yon pakèt konplikasyon, doktè konn mande yo kouche. Imajine w, ou ansent epi ou gen konplikasyon sa yo, mari w pa la. Oubyen, ann di mari w la, li pa itil ou anyen. E lè fi a ansent, se lè sa pou fè plis prekosyon avè l paske li gen yon seri de kriz de nè ke ou menm antanke gason ou ta sipoze gen kapasite pou metrize. E so fi a, lè sa se lè sa l pi difisil lè l ansent, men m panse franchman, e si ou s on moun ki konpreyansif, ou s on moun ki gen lanmou nan kè w pou madanm ou, e lè sa w ap dedye tèt ou, ou konprann, a peryòd difisil ke madanm ou an ap konfwonte a. Konnen w papa deja mande w yon responsabilite. Premyèman, gason an dwe la pou asiste fi a moralman, psikolojikman paske gwosès pote depresyon, fizikman paske ofiramezi vant ou ap gwo, se mwens aktivite ki mande w fòs w ap kapab fè. Fi a pa ka bale. Kòm gason, kòm papa, kòm mari, ou dwe bay plis patisipasyon nan sa. Fi a ap rive nan moman, li p ap ka met rad sou li. Kòm mari e kòm papa, ou dwe asiste oubyen abiye madanm ou. Genyen nan peryòd kote fi a p ap ka al travay, sa vle di pral gen mwens lajan ki rantre nan kay la si se biznis fanm nan te genyen, oubyen ann di si se travay li te konn al travay. Kontribisyon finansyè paske gwosès genyen konsiltasyon lopital, genyen preparasyon pou timoun nan, achte rad, achte bèso, prepare yon espas pou timoun nan, plis lajan pou kapab mete pou resevwa timoun nan ki pral fèt. Lè timoun nan fenk fèt, gen yon reyalite anpil paran konnen se pa dòmi nan nwit. Anpil timoun pa dòmi nan nwit, kote paran yo dwe leve pou bay timoun nan asistans li bezwen. Se pa sèl manman an ki pou leve. Papa a dwe leve tou. Manman an kapab ap dòmi, ap repoze l paske li soti nan yon peryòd ki difisil, gwosès, akouchman, kit se vwa nòmal oubyen pa sezaryèn. Donk, gason an pa ka ap dòmi pandan fanm nan genyen doulè, epi pou l ap leve, pou l ap chanje timoun, fè timoun dòmi. E anpil fwa ou jwenn nan de fanmi kote ke papa ap dòmi, epi se manman an ki pratikman, e aprè l fin fè tout jounen an ap travay, se li menm pratikman ki fè tout nwit lan tou de gad, epi k ap eseye gade pou l wè sa l ka fè pou l eseye wè si l ka kalme timoun nan. Donk, m panse ke nan sans sa a, ke m rele altènans lan, se yon kote ke papa a li menm li kapab pote sipò l. Sa vle di sa ka rive ke nan moman an se papa a ki ekstrèmeman fatige, nan moman sa manman an jis de gad. Selon patènite aktif la, yo di fòk papa a li la, li leve, li chanje timoun nan avèk manman an oubyen manman an ap dòmi, li ranpli devwa l kòm papa. Aprè 3 premye mwa depi timoun nan fèt, ti bebe a, jiska 1 an, gen yon pakèt etap timoun nan pral konnen, kote timoun nan pral kòmanse mache, timoun nan pral kòmanse ap chita. Selon kilti nou, nou di kòmanse apiye, timoun nan rale. Etap sa yo mande kot papa a pou li kapab ba yon lòt tip kontribisyon. Gen yon lòt etap tou pandan premye ane lavi timoun nan gen kesyon manje. Nòmalman doktè mande pou bay timoun nan entwodui l avèk lòt manje apa alètman apati 6 mwa, papa a dwe fè manje, aprann fè manje pou timoun nan e aprann ba li manje. Mwen menm menn, m se nèg, m pa janm kite moun chanje kouch pitit mwen, m pa janm kite moun fè bibwon pitit mwen, m toujou tyen kont ke se mwen menm ki fè sa. Paske m panse lè sa menn, gon sòt de konplisite ou devlope avèk timoun nan ke menm ou menm ou pa menm ka gen posiblite pou rann ou kont de ki anplè e konplisite sa genyen sou avni timoun nan. Apati 24 mwa jiska 3 zan, gen etap devlopman motè, devlopman langajye timoun nan. Youn nan mo timoun yo di avan oubyen yo pwononse se papa, pa rapò avèk fonoloji mo sa. Donk, yon papa aktif dwe la pou li aprann timoun lan pale. Kote l ap di mo yo, l ap fè l repete l, l ap itilize mwayen pou timoun lan kapab devlope kapasite langajye l, kapasite motè l, montre timoun lan mache, kenbe men l, asire w timoun lan p ap tonbe, tout sa ki danje, retire l nan anviwònman l. Se responsablite yon papa aktif. Ofiramezi timoun lan ap grandi, gon lòt etap ki enteresan, ann di ant 2 zan a 4 an, se rantre nan kindègadenn kote timoun lan pral kòmanse ale lekòl. Se yon lòt kontèks kote papa a pral aprann leve, prepare timoun, mennen lekòl, prepare bwat, prepare inifòm. Papa dwe envesti l nan sa yo tou, nan etap sa a. Tout sa yo dwe antre nan ajanda w, antre nan planifikasyon kòm papa. Leve maten, madanm rete nan kay la ap fè travay oubyen l ap lave, m oblije mennen timoun nan lekòl kanmenm. M toujou garanti ke se mwen k mennen pitit mwen lekòl. E sa a, m toujou fè yon pakèt efò pou ke se mwen k fè l. Paske li, m santi yon lòt vibrasyon, yon lòt fason ke m santi ke mwen egziste nan lavi edikasyonèl timoun nan. Rechèch yo montre nan fwaye kote timoun yo leve, yo jwenn papa yo envesti nan yo aktivman bò kote manman yo, sa ede yo kase esteryotip jan yo ki fè kwè se fanm ki fè manje, se fanm ki al nan mache, se fanm ki chanje daypè, eksetera. Yon lòt bagay tou, yo ede gen yon meyè patisipasyon nan egzekisyon travay nan kay yo. Sa vle di, si nou toulède ap fè manje, n ap fè manje a pi vit. Si nou toulède ap fè travay nan kay la, youn ap bale, youn ap pase tan l mouye, sa kreye amonizasyon. Li vin bay on pakèt timoun ki epanwi epitou ki kolaboratif. Antanke papa aktif nan fwaye lakay mwen, kisa m fè lè madanm mwen okipe? M sipoze ede l nan tout sans. Pa egzanp, si l ap fè manje, gon pwoblèm bale, gon pwoblèm fè etidye, m fè etidye. Gon pwoblèm ranje kabann, m ranje kabann nòmalman, m vle di m lave asyèt pou madanm menm jan ak tout moun. Se nòmal si madanm ou okipe fò w ede l etanke mèt fwaye a. Yon lòt bagay patisipasyon aktiv papa a fè, li elimine vyolans ki fèt sou fanm, vyolans ki baze sur le genre, kote timoun sa yo pa leve nan vyolans e yo pa repwodui fòm vyolans yo, paske yo te leve nan yon atmosfè kote gen amonizasyon, genyen kolaborasyon e genyen patisipasyon aktiv toulède moun yo. Sezi wè l, kisa pitit ou ap devni? Paske sa depan de jan w elve timoun nan ki fè sa l ap ye demen.